Hello guys, kòman nou ye? Mwen genyen 2 3 jou nou pa wè m, mwen vrèman okipe, sa fè ke m pa fè yon video pou nou. M espere tout bagay trè byen pase pou nou. Jodi a m vin ak yon lòt video pou nou ki pale de tretman. Men se yon pwoteyin li ye, paske jan kò nou bezwen pwoteyin nan, konsa tou cheve nou bezwen pwoteyin. Li byen fasil pou nou kapab fè tretman sa. Kisa vrèman ke n ap bezwen pou nou fè tretman? Premyèman, n ap bezwen lalwa, zaboka, ze, kokoye epi lwil doliv. N ap blende tout ansanm, ann al fè l ansanm avè m. Men engredyan n ap bezwen pou fè pwoteyin nou an. N ap bezwen zaboka, n ap bezwen lalwa tou, mes amours, ke m di nou ke m gen lwil lalwa ke m prepare pou nou. Epi n ap bezwen ze tou. Nan ze an nou kapab mete 2 oubyen nou mete youn, sa depan de nou. Mwen m ap mete 2 nan pa m nan. Epi n ap bezwen tou kokoye, lwil kokoye. Li vrèman bon tou. Nou gen lwil zaboka sa k avè nou, n ap mete l ladan. Nou wè l guys? Lwil zaboka sa bon anpil, n ap mete l nan pwoteyin nan pou cheve nou, se yon tretman ke li ye. Paske mwen di nou tou, jan kò nou bezwen pwoteyin, cheve an bezwen tou kap grandi, pou kap founi, pou kap nwa, pou kap bèl tou. Epi dènye engredyan ke n ap bezwen se lwil doliv sa. Bon, nou ka itilize nenpòt lwil doliv, lwil doliv ke nou genyen. Sa ke n ap fè manje, nou ka itilize l. Mwen menm, kòm se sa m itilize pou m fè manje, mwen mete l ladan l. Men se pa yon pwoblèm ke si nou gen yon lòt kalite, nou mete l. Ok, mes amours? Ebyen, nou pral kòmanse kounye a avè m prepare tretman nou an. N ap kòmanse pa zaboka nou an. N ap koupe zaboka a an de. N ap koupe zaboka a an de. Epi n ap ouvri li. Epi n ap pran kiyè. N ap retire l. Konnen blende, nou pral blende tout ansanm. N ap tou mete l nan blendè a, mes amours. Ann ale avè m. Mwen mete l nan blendè a. Ok? Epi mwen pran lòt lan tou. Mwen fè menm bagay la avè l. Mwen mete l nan blendè a. Ann swiv wi, mes amours. Paske m ta renmen nou fè l tou, paske li vrèman bon pou cheve, paske lè w fin lave cheve w, ou pase zaboka ladan l, li vrèman bon. Epi nou gen ze an tou, n ap mete ze an tou. Lage l nan blendè a. Men m ap mete de kòm mwen te di nou, daprè jan cheve m ye. Ok, pou nou blende li ansanm. Epi mes amours, n ap bezwen lwil zaboka jan m te di nou. Nou kab mete 2 kiyè, sa depan de nou tou. Nou vle mete ladan l. Ok. Mwen menm, m ap mete 2 kiyè ladan lwil zaboka m nan. Ok. Epi kounye a la, m pral itilize lwil doliv la. Mwen te di nou an. Nou ka itilize nenpòt lwil doliv si nou vle. Kòm mwen mete 2 zaboka, si nou pa gen lwil zaboka, nou ka mete plis zaboka, paske zaboka Ayiti yo pi gwo, sitou pou moun k Ayiti yo. Nou ka mete plis zaboka si nou vle. Sa se lwil doliv la, nou mete 2 kiyè tou. Pou nou kapab fè tretman nou an. Epi guys, m gen kokoye an tou, m pral pran yon kiyè ladan l paske li fonn, m ap bezwen yon kiyè. M pa bezwen koupe l pa mòso paske li deja fonn, nou wè l. Mete 2. M vle fè cheve m bèl, fè cheve m long, lè sa m mete 2 kiyè nan chak engredyan yo, mes amours. Ok, kounye a nou rete yon dènye engredyan ki se lalwa, mes amours. Ann ansanm avè m, nou pral wè kòman nou pral fè sa. Lalwa m nan deja lave deja. Epi m pral koupe l. Ou konnen la pa gen ji. M ap koupe mòso sa a pou mwen jete l. Mwen pa bezwen li, m ap koupe bout sa tou ki manke ji. Aprè m ap koupe l an 2 mòso konsa. Epi m ap koupe sa tou jete. Ki se pikan k sou kote l lan. M pa ka blende l avèk pikan, ou konprann. Chak mòso m fè la menm choz. Chak sou kote m fè la menm choz. Epi m koupe l an 2 konsa, mes amours. Epi m fè l fè 3 mòso. Youn, de, twa. Epi m dekale l konsa. Retire premye po sa. Pou m kapab jwenn anndan an. Ou la avè mwen? Fè menm bagay lan konsa tou. Epi m pran kiyè ke m t ap itilize deja a, pou m retire anndan lalwa lan, pou m mete l nan blendè a. Pou m kapab blende yo ansanm. Li pral fè cheve nou bèl. Li ap fè cheve an boukle tou wi. Ap vrèman bèl. Paske cheve an pral vin gen pwoteyin mes amours. Pafwa ou gen dwa itilize te tou pou cheve nou. Sa se lè ou fè tretman sa lè ou pral lave cheve an. Ou konprann? Lè ou pral lave li, se lè sa ou fè jan de tretman sa yo. Aprè sa ou mete bone nan cheve a. Kite l fè yon 30 minit, aprè sa ou lave l. Ou konprann? Se konsa nou fè li. Menm jan nou fè li, nou tire l anndan. Nou pran glè a pito pou nou blende li. Men lè l ap fè lwil a lalwa l diferan, nou fè li avèk tout pwa mes amours. Ou konprann? Li gen anpil ji, lalwa gen anpil ji, wè. Bon lalwa. Ok, la, mwen fini, kounye a m pral blende engredyan yo. Ann nou gade sa m ap fè. Kounye a, mwen fini. Tout engredyan m yo fin blende, kounye a m pral vide l nan bòl sa, jis pou m kapab pase l nan cheve an. Ou wè jan l bèl? Ah, li vrèman bèl. Epi se konsa m pral fè cheve nou bèl tou wi. M konseye nou fè sa chak lè nou pral lave cheve nou. Mwen, mwen fè anpil, mwen fè ak lalwa, mwen de ze, de kiyè lwil. Paske m konnen cheve m founi anpil. Cheve m founi anpil, e sa fè m fè vin bèl, cheve m pi long tou. M fè plis. Nou ka fè kantite ke nou vle, nou ka itilize yon sèl grenn ze, yon sèl kiyè lwil, kantite ke nou bezwen, mes amours. Kounye a, ann al avè m pou montre nou kouman ke m pral fè cheve a. Wi guys, cheve m gentan prepare cheve pou m fè l fè 4 pati pou m kapab mete pwoteyin nou an. M fè cheve m fè 4 pati pou m kapab pase pwoteyin nan. Li vrèman bon pou cheve, apre 30 minit m ap mete bone ladan l apre 30 minit pou m lave li. N al gade avè m. 30 minit ke li la. Nou ka fè kantite minit ke nou vle. Mwen, m te fè l fè 30 minit nan tèt mwen, paske li kapab. Vini, guys. Ou ka kite l pou 20 minit, ou ka kite l pou 25 minit, ou ka kite l pou 30 minit, ou ka kite l pou 10 minit tou. Sa depann de ou menm. Ou konprann? Apre sa, m pral lave cheve ya. Yeah, mes amours, jan m te esplike nou pou tretman an ki te gen ze, zaboka, lalwa, lwil doliv lan, lwil zaboka lan. Apre sa, m pase l nan cheve an. Apre, m mete yon bone. Apre 20 minit, m retire bone an. Epi m re-rense l. Mwen met bal shampoo, rinse, tout sa ladan l. Apre sa, m trese l. Epi men kòman l vin ye, mes amours. Nou wè jan l bèl? Nou wè jan cheve a vin bèl apre? Mwen konseye nou fè menm jan. Li vrèman bèl. Nou wè jan l bèl? Epi vrèman, epi li fè cheve an nwa tou. Li fè cheve an vin pi nwa. Li fè cheve a boukle tou. Kokoye tou, li te gen kokoye, lwil kokoye ladan l tou. Nou menm nou ka fè pwòp grès pa nou, pwòp lwil kokoye pa nou, moun, sitou moun ki Ayiti yo. L ap vrèman bon. Pa bliye, mes amours, pou nou kapab pataje videyo pou mwen a lòt zanmi, fanmi nou. Epi pou nou kite yon kòmantè pou mwen tou. Epi abòne ak chanèl lan tou, silvouplè. Fè lòt moun ke w voye l ba li an pou l abòne. Pa bliye like videyo an, fè yon kòmant, epi abòne ak chanèl lan tou. Pa bliye sa, mwen byen kontan fè ti videyo sa pou nou. N ap wè pou yon lòt pwochèn videyo. Bye bye.